Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. 2 Timothée 3, versets 16 et 17. Céleste Père en Jésus, notre Dieu, notre Sauveur, notre Rédempteur, notre Dieu en Jésus-Christ. Ou menm ki te aksepte, Senyè, pran lakwa, ou te aksepte, Senyè, san koule, e aksepte yon lanmò onte. Ou te aksepte tout soufrans yo, men Senyè, nou pa t rete dans la honte. Ou te resisite. E sa pèmèt ke te gen viktwa. Lanmò pa gen viktwa ankò. Peche pa gen viktwa ankò. Men nou dwe rete soude anba pwisans Sentespri pawòl ou. Pou nou kite Sentespri ou dirije nou, pou nou kapab konprann pawòl ou. Paske lachè, konesans, emosyon, lemwa pa kapab fè nou konprann pawòl ou. Men lespri ou ke ou te kite, ou te di avan w ale, w ap kite yon konsolatè. W ap voye yon konsolatè. Ou te di disip yo sa. E sa t ap sèvi pou nou menm, jounen jodi a. Pouki nou kite lespri sa a ansenye nou. Pouki nou kite lespri sa a kapab fòme nou. Paske toute écriture est inspirée de Dieu. Pawòl ou, Senyè, li enspire pou nou kapab konprann atravè Sentespri ou ki nan lavi nou. Ede nou, Senyè. Pa kite nou, se nou k ap fòse pou nou konprann pawòl ou, pou nou sèvi ou, men pèmèt ke se Sentespri ou ki pou gide nou, dirije nou, ansenye nou, fòme nou, enstwi nou, paske ou t ap voye yon konsolatè pou nou menm. E nenpòt moun ki aksepte ou, konsolatè sa a ap abite nan ou menm. Paske ou di nan pawòl ou, nou se tanp ou, kay kote ou abite. Nou pa dwe aji nenpòt fason, nou pa dwe fè nenpòt bagay. Paske ou di ke les choses anciennes sont passées, men toutes choses sont devenues nouvelles. Depi ke nou vin pran ou kòm sovè nou. Ede nou, Senyè, pou ke nou konprann pawòl ou. O non de Jezi nou ta priye w. Amèn. Ankò, mè frè e sè, e tout zanmi, tout fanatik, se toujou sèvitè ou, se toujou e vye zanmi ou, e esklav Senyè a, e sèvitè ou ki toujou la pou rekonfòte ou nan pawòl Bondye an Jezi Kris, Kris ki te mouri, ki resisite e ki adwat Papa li k ap entèsede pou nou. Non sèlman li se yon sovè pou nou menm, men li se yon avoka k ap defann nou. Men pa bliye, gon lè k ap rive li p ap ni sovè ni avoka. Li va yon jij pou jije nou e kondane nou. Men ou menm, si w pa vle pou l yon jij pou l kondane w, pou al pase letènite w dans la géhenne de souffrance, sa pa vle di ke w ap mouri lòske w ale. E lè nou toujou souvan pale lanfè, dans la géhenne de souffrance, ou p ap mouri, ou p ap boule w mouri, sa fini. Men w pral sibi yon soufrans etènèl. Etènèlman. Nou swete ke ou pran Kris nan lavi w, pou ke ou pa sibi soufrans etènèl sa a, men w va rejwi etènèlman, glorieusement, dans la joie, avec notre Seigneur Dieu en Jésus-Christ. Nou pral medite la parole de Dieu. Nou konnen ke depi nou gen yon moman, nou kreye yon tan e pou nou medite la parole de Dieu. Aswè a, nou pral pale, nou p ap rete anpil, e lòske ou va download e videyo sa, e n ap mande w toujou envite yon zanmi w pou ale koute e pataje videyo e sou chanèl YouTube ke nou genyen, se menm non an, Lekòl e Legliz Benkèt. E se li menm ki sou Facebook, eskize nou, se li menm ki sou YouTube, sou WhatsApp, sa vle di ke se menm non an. Wi, pataje videyo, e envite yon zanmi, yon fanmi, yon kamarad de klas, yon frè e sè pou abòne avèk chanèl YouTube sa, paske w ap ka konprann levanjil pawòl Bondye. Paske nou vle w konprann levanjil pawòl Bondye. Nou vle wetire w nan twoub sa, nan toumant sa ke nou wè aktyèlman mond lan li twouble. Tèlman chaje pwofèt, tèlman gen pwofesi. Nous sommes sous la règne de Jézabel. Èske ou sonje Akab ak Jezabèl? Yo te chaje pwofèt, yo te chaje tout sòt de, nou kapab di, moun ki t ap fè majisyen. Se te de fo pwofèt. Gade, aktyèlman se sou rèy sa n ap viv. Men, ekoute byen, m ap di w byen. Legliz de Dye an Jezi Kris mouri, resisite, ne peut pas diriger par la prophétie, mais par la parole. Se Lespri de Dye, le Sentespri de Dye ki dirije legliz, eskize nou, pa la pwofesi, pa le pwofèt, men se le Sentespri de Dye ki dirije legliz aktyèlman. Tout les prophéties qui prophétisent, toutes les prophètes qui prophétisent, toutes les prophéties, nou kapab di ke yo viennent de Jézabel, paske nous sommes sous la règne de Jézabel. Et pourtant legliz se dirije par l'Esprit de Dieu, le Saint-Esprit de Dieu. Legliz p ap dirije pa lè pwofesi, men pa Lespri, pa le Sentespri de Dye. Pa kite pèsòn moun twouble nou. Paske dan la Bib, koute byen, nan Jan premye, vèsè premye, n ap kòmanse li vèsè sa pou ou. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle était la vie, et la vie était la lumière des hommes. La lumière luit dans les ténèbres, et les ténèbres ne l'ont point reçue. Aktyèlman, de nos jours, moun yo pa vle tande la vérité de la parole de Dieu. Men, y ap chèche pwofesi. Gen de moun, chak maten yo leve, y ap chèche kote yon pwofèt, yon fo pwofèt. Paske tout moun sa k ap pote pwofesi a, se son de fo pwofèt. Se son de Jezabèl abiye avèk la parole de Dieu nan bouch yo. Yo genyen vrèman bòn diksyon, yo konn pale, yo konn kòman pou yo manipile e pèp. Yo konn kòman pou yo manipile pitit Bondye anndan legliz. E se si yo antre anndan asanble, y ap pote pwofesi. W ap jwenn anpil moun k ap share yo sou Facebook, k ap share yo toupatou sou YouTube la, paske y ap pote pwofesi. Men poutan, legliz de Jezi Kris se dirij pa le Sentespri de Dye an Jezi Kris. Paske Kris te di ke, li te di disip yo, m a prale, m ap voye yon konsolatè. E se konsolatè sa a, se li k ap mèt legliz, se li k ap dirije legliz, se li k ap ansègne nou, se li k ap konsolatè nou, se li k ap fòme nou. Se paske, ou wè ke apot Pòl, li di sa byen. Dans le livre de Timothée, dezyèm Timote, li di ke toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. La parole, l'église de Dieu, ne peut pas diriger par la prophétie. Non, l'église de Dieu en Jésus-Christ n'est pas dirigée par la prophétie. Si une église ou des assemblées se dirigent par la prophétie, cette assemblée-là, ou bien ces assemblées-là, sous la règne de Jézabel. Parce que on ne peut pas diriger l'église de Dieu en Jésus-Christ, qui a son Esprit Saint. Parce que l'Esprit de Dieu, li anndan legliz, se li ki mèt legliz. Se anndan Bib la tout verite pawòl Bondye ye. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. Au commencement, la Bible pa di ke au commencement était la prophétie. Au commencement était des miracles. Non. Au commencement était la parole de Dieu en Jésus-Christ. Lorsque Adam et Ève fin peche, Dye te fè pwovizyon. Li te dezabiye mesye dam yo avèk relijyon ke yo t ap fè avèk fèy fig frans yo. Paske Bondye pa t vle lòm abiye yo avèk pay, men avèk lapawòl. Bondye te konstwi le krisyanism apre le peche. Li te abiye mesye dam yo avèk le krisyanism. Bondye te touye yon ti mouton. Li pran po mouton an, li abiye mesye dam yo, epi lè fini, sa vle di ke san ti mouton sa ki te koule a te reprezante Jezi Kris ki ta pral pran lakwa. Le christianisme était déjà dans le commencement après le péché dans le jardin qui était en Éden. Jounen jodi a, fòk nou genyen sa k rele yon dimansyon anndan levanjil ou menm depi lontan ki nan legliz, ki kite ke y ap manipile nou. Ou wè jounen jodi a, gen anpil nèg ki pa vle kite yo rele yo sèvitè, oubyen yo pa vle kite yo rele yo pastè. Si yo pa, se swa yo rele yo bishop oubyen yo rele yo doktè. E Labib te di sa. Gen yon lè k ap rive, ap gen yon foul de doktè selon pwòp ide pa nèg yo menm. Se sa Labib di. E se si, yo p ap la pou bay verite pa ban, y ap la pou fè mansonj anndan pawòl Bondye. Èske w pa tout anpil nèg, yo pa vle yo rele yo pastè ankò? Nan 2 Timote 4, Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine, mais ayant la démangeaison d'entendre la vérité de la parole de Dieu. E w ap jwenn pi ba nan rès vèsè yo, nan 2 Timote 4, lè w desann nan menm vèsè 3 a, Li di w ke a pral genyen yon foul de doktè selon pwòp dezi pa yo. Ann di w byen, y ap detounen moun yo de la vérité de la parole e y ap dirije yo vè les fables. Gade, pa okipe moun sa yo. Fòk nou kite Lespri de Dye dirije nou pou ban nou lespri de disèneman de la parole de Dieu. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Koute byen. Pa kite pèsòn dirije nou vè la pwofesi, mirak, gerizon. Pa kite pèsòn moun dirije nou vè bagay sa yo. Men, kite Lespri de Dye dirije w pou konprann pawòl Bondye. Jezi Kris te di Nikodèm, Il faut naître de nouveau pou antre nan wayòm Papa a. Li pa t di Nikodèm, ay swiv pwofesi, ay swiv mirak, gerizon. Men l te di ke il faut Nikodèm rejene. La régénération nouvelle. Il faut Nikodèm fèt yon dezyèm fwa. Fèt yon dezyèm fwa, pa vle di ke matènèlman, fizikman, dans le sein de votre mère, ou de vos mères, mais il faut régénérer dans la parole pour avoir la vie éternelle en Jésus-Christ. Pou w se yon eli pou wayòm syèl la, fòk ou rejenere w. Pa kite ke mèsenè sa yo, yo vin simen panik pou nou menm, paske nou sòm sou la rèy de Jezabèl e Akab. Anpil fo pwofèt ap pwofetize. Gade, yo toujou di w malè pral fèt. La parole de Dieu c'est la vie en Jésus-Christ. La parole de Dieu se yon sous dlo. La parole de Dieu se limyè nan fènwa. Jezi Kris te di dam nan bò pwi Jakòb la, si w te vle m ba w dlo lavi a, ou pa t ap janm tounen vin bwè dlo sa a ke w ap toujou pran l, w ap swaf ankò a, men vin jwenn dlo k bay lavi etènèl tout bon, k ap pase swaf tout bon. Fo pwofèt sa yo, pwofesi yo se lanmò, pwofesi yo se aksidan, pwofesi yo se machin k ap pral kraze, se batiman k ap pral kole. Pwofesi yo pa lavi. Pwofesi yo. W ap wè moun sa yo pa janm ansenye la parole de Dieu ni fè etid. Yo toujou kòmanse pa la pwofesi. Yo toujou kòmanse pa mirak, pa gerizon. Pou yo kapte lespri w, pou yo fè w twouble. Paske se sa Jezabèl te konn ap fè. De nos jours, anpil nèg anndan legliz, anndan asanble yo, olye yo preche la vérité de la parole de Dieu, yo kòmanse avèk mizik, menm jan ak Jezabèl. Yo kòmanse avèk tout kalite de mizik. Epi y ap di w y ap fè jèn de priyè, y ap fè vèy de nwi. Yo p ap ansègne la parole de Dieu. Epi aprè yo pase anndan lajan. Se sa k enterese yo. Se mirak, gerizon, se mizik, se banbòch espirityèl, se lajan. Jezi Kris te frete nèg sa yo, te kale yo nan tanp lan, paske yo t ap fè komès nan tanp Senyè a. Jounen jodi a, komès yo retounen menm jan. Men nou swete ke Jezi Kris fizikman p ap sou tè a pou kale yo, men Lespri de Dye gen pou frape yo si yo ke yo pa repanti. E se si yo pa vle repanti, Lespri de Dye gen pou frete yo. E tout bon. E nou menm ki an Kris, an nou kite Lespri de Dye dirije nou pou nou konprann la parole de Dieu. Paske Bondye di nan Jan 3 vèsè 16, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Li pa t bay mirak, mi gerizon, mi pwofesi, men li te bay linik Fis li Jezi Kris an ranson sou lakwa. Li pran lamò, san l te koule, dlo te koule pou legliz sa te ka pran nesans. Jounen jodi a nou kite ke lè Jezabèl, lè Zakab ap detounen nou de la pawòl de Dye. Men il fo ke nou priye pou nou chase Akab sa yo, Jezabèl sa yo anndan asanble a, pou ke lòm de Dye kapab dirije legliz de Dye tout bon avèk lespri de Dye ki èt an li. Se pa mirak gerizon. Se pa kesyon kounye a la, se si w pa bishòp oubyen doktè, eksetera. Non! Un homme de Dieu, c'est un serviteur, un esclave de Dieu, un serviteur pou sèvi. Se pa ou, se pa moun ki pou sèvi ou, se ou pou sèvi moun lòske ou se yon sèvitè de Dieu, se yon esklav ou ye pou Kris. Chita nan biwo ou, se pa nenpòt moun ki ka jwenn ou, se randevou, se apwentman. Sa sa vle di, se yon pouvwa, se yon wayòm, se yon wa. Le royaume de Christ n'est pas encore. Menm si, aprezan nous sommes sur la route du royaume de Dieu, mais Christ n'est pas encore physiquement établi. Ce royaume. Atansyon. Kite Lespri de Dye dirije nou pou nou chase Jezabèl sa yo, Akab sa yo, anndan asanble yo. E se si yo pa renmen mwen menm lòske m ap medite, lòske m ap pale konsa. Paske de nos jours, nèg yo kite ke se tit k ap dirije yo, se paske yo se bishòp, yo se doktè, yo se gwo pastè, yo se pastè vedèt, se sa, se adjektif la k ap dirije yo, men se pa le non de Kris ki est en eux. Se pa Lespri de Dye ki abite nan yo menm, se pa la pawòl de Dye ki sele nèg sa yo, men se ladjektif, se tit la. Yo ki t ap dirije yo. M toujou di nou sa nan yon fraz, adjektif la pa pi enpòtan ke non an. Pa kite moun sa yo twouble nou. Yo fin mete nou nan yon anbyans mizikal banbòch evanjelik, epi lè fini, y ap piye nou. Se lajan ki primo anndan asanble yo kounye a la. Chak mwa, gon sòt de revèy. Alòske revèy vle di ke se ale. Jezi Kris te pase lòd la nan Matye 28. Ale fè dè disip. Batize yo, sa k kwè yo, epi ansègne yo. Jounen jodi a la, revèy yo fèt anndan asanble yo, epi lè fini ranmase lajan, pote 100, pote 200, pote 500, pote 1000, eksetera. Se sa k levanjil la. Ce sont des Jézabel, ce sont des Akab. Il faut que nou kite Lespri de Dye dirije nou pou nou chase Akab sa ak Jézabel sa yo anndan asanble a. Nou menm k ap sèvi Bondye, se pa paske w fidèl, tout sa ke y ap di w, w ap mete l nan tèt ou, w ap wè ke to ou ta, anpil legliz, anpil asanble gen pou kraze, paske se Jézabel k ap dirije, se pa Lespri de Dye k ap dirije. Se lachè, se tit k ap dirije. Se tit k ap dirije. Fèt atansyon. Nou espere ke ou kite Lespri de Dye dirije nou. Eskize nou dèske nou pran anpil minit. Pa kite legliz de Dye pa dirije pa pwofesi, ni pa emosyon, ni pa adjektif la, men pa non an. Le nom de Jésus est si doux. Le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Men pa la pwofesi, se pa pa pwofesi legliz dirije, se pa pa mirak, se pa pa gerizon, men pa le nom de Jésus, le Saint-Esprit de Dieu ki se mèt legliz la. Le jou de la Pentecôte, l'Esprit de Dieu desann. 3000 àm te vini a la repantans. Se pa mirak, se pa pale an lang ke moun pa konnen, men se te de lang natirèl, de lang matènèl e patènèl. Se le lang de fe an Kris ki pèmèt ke mesye yo, sitou Pyè, li te pale nan pwòp lang matènèl tout moun ki te la. Gade, le non de Jezi ki dirije legliz, men pa ladjektif. Se pa Jezabèl ni Akab. Ce sont des démons aktyèlman k ap dirije asanble yo. Ce sont des Jézabel, des Akab. Gade, kite Lespri de Dye dirije w. Le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Le nom de Jésus. Seleste Pè an Jezi, nou beni non w, nou ba w glwa, nou di w mèsi. Senyè, ede nou, Senyè, pou ke Lespri w, pou ke Sentespri w, ki se mèt legliz la, ki se dirijan legliz la, ki se konsolatè a, kapab ansènye nou, fòme nou, gide nou, selon pawòl ou, pou ke nou ka bay pawòl la ak tout verite, jan li ye a. Ede nou, Senyè. Ban nou espri de disèneman, ban nou konesans pawòl ou, ede nou, fòme nou, selon verite pawòl ou. O non de Jezi. Bondye beni w. Bòn joune, bòn nwi, bòn ekout. Pa bliye pataje videyo sa yo. Gade, envite yon zanmi. Ale abòne sou chanèl YouTube Lekòl e Legliz Menkèt pou ke w kapab tande la vérité de la parole de Dieu. Epi pataje yo, pataje yo, pataje yo, voye yo bay yon zanmi, bay yon fanmi, pou yo tande levanjil pawòl Bondye a tout bon. Bondye beni w. Bon moman, bòn ekout.